Ok, bonjou, bonswa lemond, nou swete tout moun byenvini nan ti videyo sa. Jodi a nou pral montre w kòman ou kapab debloke yon iPhone ki bloke sou demaraj. Pa egzanp, nou pral ba w plizyè tip deblokaj. iPhone nan konn bloke o demaraj, yo rele sa Hello Screen. Li mande w pou chwazi peyi yo. Lè w fin chwazi youn nan peyi yo, li mande w kounye a pou chwazi lang, ou chwazi lang, ou chwazi peyi. Kounye a la, li rive nan entèfas kote pou l mande w ID ki te sou ekran an. Depi l mande w ID ki te sou ekran an, se ke la li gen ID sou li. Men gen telefòn iPhone ki sot aletranje, li vini. Ou mete yon sim sou li, li dezaktive, li monte sou Hello Screen kareman. Kou w retire sim nan, li pa sou Hello Screen. Kou w mete sim nan, li sou Hello Screen. iPhone sa kounye a la, li mande fòk ou ta debloke l. Ok, depi ou konekte iPhone sa avèk wifi, epi ou retire sim nan sou li, ou remete sim nan ankò, ou wè li mande w hello screen nan, si l pa gen ID ki tou ouvri sou li, lè nou di sa, si li pa kloure, oubyen si kont iCloud ki sou li an, Find My iPhone pa ouvri, li pa FMI an off, pa egzanp, li pa gen kont iCloud sou li, lè w mete sim nan, li dezaktive. Ou retire sim nan, ou konekte l a wifi. Lè w fin konekte l a wifi, l ap ba w pase pou antre anndan l avèk sim nan. Depi w wè l antre anndan l avèk sim nan, li ba w entèfas meni avèk sim nan sou li. Pandan w fin konekte l a wifi, ou fin chwazi peyi e chwazi lang, ou wè li ba w meni, se ke iPhone sa li pa gen kòd. Pafwa iPhone nan konn pa vin a kòd, ou panse l vin a kòd. iPhone nan konn pa kode, anpil moun konprann ke iPhone nan kode, w al bay pil kòb pou yo dekode iPhone nan pou ou, tandike iPhone nan se just yo pa brile etap yo oubyen yo pa travèse etap hello screen nan. Ou ka travèse etap hello screen nan depi ke li pat gen yon ID tou ouvri sou li. Silvouplè, depi Find My iPhone nan ouvri, li pap pase antre. Piga pèsòn vin di m te di l ap pase antre, nou mete sim nou, E nou konekte a wifi, nou brile etap yo, l mande nou kont iCloud ki sou li ak tout modpas li. Nou pa ka di mwen pat di nou sa. Depi l gen yon kont iCloud ki tou ouvri sou li, avèk l ap mande w kont iCloud sa ak tout modpas li. Men, depi Find My iPhone nan pa ouvri, kont iCloud lan li gen dwa sou iTunes Store, paske gen 2 kote ki pi popilè ke ou ka mete kont sou yon iPhone. Trè byento, n ap wè sa nan yon lòt videyo. Mèsi, babay, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo. N ap rankontre, n ap pale plis. Si w gen difikilte, wa ekri l nan kòmantè a, n a ede w. Pa bliye abòne chanèl la pou w pa rate youn nan videyo ke n ap poste yo.